Lafwa se pi gwo zam ki rann tout sa ou bezwen aleksijans e ki rann tout sa ou bezwen alekzistans. Ke lajistis fè m konfyans e laverite. Salut salut kòman nou ye se zanmiw Elancier Mirvia Laviavou ki tounen back avèk yon lòt videyo depi sou titre videyo a nou gentan wè de kiyès mwen vin pale li pa lòt ke Widiana Boudot puis Fednaelle François Hey Ebyen ou menm ki ta renmen konnen kisak pase pa ale rete gade videyo a jiska la fen pou kapab konnen kòman sa te pase Ebyen Widiana te sezi okazyon fèt Fednaelle pou l te mande l pou yo fè lapè Nou konnen deja Widiana li menm li te chwazi Fednaelle pou marèn maryaj li Epi li te di Fednaelle ann fè lapè Pandansetan li sou kabann lopital men li pa janm bliye dat anivèsè marenn li. Se paske Fednaelle François se yon moun ki te chè pou li, se te yon bon zanmi, se te yon bon konseye tou, ki fè li kapab toujou sonje tout byen ke l te fè yo, li pa sonje mal yo sèlman. Ebyen timoun, nou konnen deja, mwen pap pale twòp, mwen pral li pòs lan pou nou. Ok mes amours ou menm ki ta renmen konnen m diw sa deja pa ale pran ti chèz ou epi chita tande. Sans oublier abòne avèk chanèl la peze klòch notifikasyon pou youtube li menm li kapab notifyew. Ann fè lecture lan avèk mwen. Widiana di, mwen pap vin fè bèl diskou jodi an pou m diw bòn fèt, men map pwofite de jou sa pou m diw tout sa m pat gen chans di w. Rankont mwen avè w pa t yon move souvni. Mwen poko janm di yon jou m te regrèt dèske m te rankontre w. Pa gen moun ki pafè. Nou tout se efò n ap fè. Mwen pwofite de jou fèt ou an pou m fè w konnen ou spesyal pou yon pakèt moun. Ann sispann bay fanatik a di sou nou. Ann fè lapè pou yon fwa nan vi. Se laj k ap monte, nou p ap vin pi piti. Anpil fwa se paske nou pa reflechi ki fè yon seri de bagay ap rive. Mwen swete nou menm ki di nou fanatik Fedna, fanatik fidèl Fed yo, nou pa vin fè pale anpil. Koz jodi an ann evite deranje l ak yon vye kòmantè please mwen adrese mesaj sa ak Fedna ann montre nou pi fò ke tout bagay sa yo map mande Bondye pou l beni w plis ak pitit ou fanmi w ke l akonpli dezi ou yo enjoy you marenn. Avan nou gade konbyen mal yon moun fè nou panse konbyen fwa li fè yon byen pou nou si sèlman personne dans ce monde ne me comprend mieux que vous en ce jour spécial de votre vie je te souhaite un joyeux anniversaire Epi yo te kontinye pale timoun ebyen nou pral li post kote Fedna te reponn li. Pi Fednaelle reponn Widiana konsa thanks love ke Bondye ede w grandi plis e ke l ba ou direksyon pou w viv mieux. Epi Widiana di thank you sa fè lontan ti mesaj ou te manke m. Mwen konnen mwen gentan sibi plizyè chòk la si prezans ou te la nòmal mwen tap gentan full 100 pou 100 ou konn trè byen love mwen pou ou enkonparab sèl ou ki konsa. Waww mezanmi mezanmi timoun nou wè moun yo te konn antann yo byen e yo gen yon bon amitye nou kapab wè kòman yonn tap reponn lòt oh waww humm dlo anvi sot nan yeux m wi timoun. Se konsa yon fanatik te reponn Widiana li di pouki ou ekri tout mesaj sa yo si Fed konnen li pat gen anyen avèw se ou ki tap kakayi kòw ou annik rete ou pa pale avèl ou pa janm tag li nan foto ak video ankò epi kounya ou ekri pil bagay sa yo pou views e ou ki te gen pwoblèm ak Fed humm Fed pat janm gen anyen avèw ou pa bezwen mande lapè. Se konsa genyen yon lòt ki te reponn li di, Sa pa yon mesaj enpòtant selon mwen, se ou ki koz fanatik mete bouch nan koze a, si se mwen ki te li mwen pa tap menm gade pòs ou an paske ou konnen li fasil a padone ki koz nou fèl sa nou vle, si li te pran kot fanmil li tap inyorew. epi l di yon bagay mwen pa bezwen repete l. Ebyen, kisa m genyen pou m di fanatik Fedna, fanatik Widiana yo, nou tout se lòm, nou tout kapab padone ok, pa genyen moun ki pafè, nou pa ka di pou Fedna te inyore l paske nou tout se lòm ok, nou tout se lòm fòk nou aprann padone. Epi li rekonèt tò l, li mande ekskiz, epi pwen ba, rekonèt tò ak mande padon pa yon siy de feblès ok, men li montre pito ke li aji tankou gran. La Widiana aji tankou yon gran ok mes amours. Pa bliye abòne, like, desann nan espas kòmantè la, kite yon kòmantè epi pataje videyo a.